pral rezoud pwoblèm. Pour l'entretien de la maison, plus de soucis. Messier Pwòp se charge de la collecte des résidus, du balayage, du nettoyage du parquet, de la cour, de la piscine et même de votre chien. Messier Pwòp, c'est un travail en profondeur pour pas cher. Nettoyage résidentiel ou commercial, Messier Pwòp, une solution claire et nette. Mesye Pwòp! N ap clean toutan! Pour information, 47 31 08 08, 40 48 99. Nou salye tout telespektatè AG News Network. N ap raple w ke jodi a se 25 oktòb 2015. Se te yon jounen elektoral nan peyi Dayiti, kote plis pase 6 milyon elektè potansyèl te dwe rann yo nan biwo de vòt yo pou yo te kapab eli yon nouvo prezidan, 18 senatè, 115 depite, 1280 katèl kazèk azèk, epi 140 konsèy d'administrasyon kominal yo, donk majistra yo. Katèl majistra, se 140 katèl majistra ki te sipoze eli jodi a nan kad eleksyon sa yo. E AG News Network te depeche yon ekip sou plas, kote nou te siyone pou plizyè sant de vòt nan kapital la, e nou te akonpanye de Stéphanie Désir, li menm ki te vrèman fè yon bon travay. Donk Stéphanie, nou salye w e nou salye tout telespektatè AG News Network yo. Stéphanie, kijan w ye? Nou anfòm Eddy, et bonsoir à tout téléspectateurs, téléspectatrices AG News Network. Eleksyon prezidansyèl, magistrature sénatoriale et à la députation. Les dispositions prises par le KEP dans les différents départements du pays. Dans l'Artibonite, nou genyen 208 centres de vote, dont 1779 bureaux de vote. Dans le département du Centre, on a 90 centres de vote, dont 916 bureaux de vote. Nan Nò, nou genyen 192 centres de vote, dont 1362 bureaux de vote. Dans le Nord-Est, nou genyen 86 centres de vote, dont 559 bureaux de vote. Nan Nòdwès, nou genyen 99 centres de vote, dont 724 bureaux de vote. Nan Grandans, nou genyen 104 centres de vote, 587 bureaux de vote. Nan Sid, nou te genyen 157 centres de vote, 1057 bureaux de vote. Nan Sidès, nou genyen 123 centres de vote, dont 767 bureaux de vote. Nan Nip, nou te genyen 85 centres de vote, dont 465 bureaux de vote. Nan Lwès, nou te genyen 364 centres de vote. Donk, an total, pou centre de vote, nou te genyen 1508 centres de vote. Bureau de vote, nou te genyen 13 725 bureaux de vote. E Stéphanie, fòk nou fè diferans lan pou telespektatè AG News Network yo. On sant de vòt gen plizyè biwo de vòt anndan on sant de vòt. Sa ka rive gen de mega sant ki gen 100 biwo de vòt. Donk, o total, konbyen sant de vòt nou te genyen nan tout peyi a o total? O total, nou te genyen 1508 sant de vòt, don nou te genyen 13 725 biwo de vòt. Donk, te gen 13 725 biwo de vòt ki te ouvri jounen 25 oktòb la nan kad eleksyon sa yo. Dan lansanm, kòman eleksyon yo pase? Ben, eleksyon se yon reyisit daprè sèten elektè. Se premye fwa Ayisyen pran chimen eleksyon pasifikman. Sa nou te konstate, polis nasyonal te mobilize, yo te bay bon jan sekirite. E nou ka di tou, kèk ti iregilarite nou te jwenn, gen kèk elektè ki pa t arive jwenn non yo nan sant de vòt lan, kote pou yo vote a pa t arive jwenn non yo, yo te plenyen anpil de sa. E sa n te jwenn ankò, te gen kèk, kòm griyèf, te gen kèk mandatè ki te gen plizyè kat nan men yo, e kèk endividi ki te vle, nan kèlke sant de vòt, ki te vle fè dezòd, men polis nasyonal te kanpe djanm pou eleksyon an te dewoule pasifikman. E dan lansanm, nou ka di ke jounen elektoral la, se te yon reyisit. Wi, e nou kap pale de reyisit si n konpare l a jounen vòt ki te fèt 9 out dènye yo, kote anpil biwo vòt te sakaje, men jodi a operasyon vòt yo dewoule nòmalman, sof ke jan w sot soulinye l la, lapolis vrèman te fè yon travay serye. Nan tout sant de vòt, nou wè te gen yon gwo dispozitif de sekirite ki te etabli, e yo menm vin avèk yon nouvote nan eleksyon sa yo, se ke te gen de dwòn ki t ap sivole sèten sant de vòt, yo panse ke ki te ka gen pwoblèm. Kote pa egzanp, si yon moun te gen lide pou te fè dezòd, dwòn sa yo t ap pran foto e imaj ou, kote li voye l nan yon sant de tretman done. Donk, nou kapab di dan lansanm, e operasyon yo vrèman, e te gen yon bèl dispozitif sekirite ki te pran pou te pèmèt eleksyon sa yo te byen dewoule jounen 25 oktòb 2015 lan. E nou kapab di ke pandan jounen an, e prezidan Michel Martelly li menm, li te rive vote, li t al ranpli devwa sivik li, li te rann li nan lise nasyonal Petyonvil, kote li te akonpanye ak madanm ni, e rive sou plas, e prezidan an e vote nòmalman, menm jan avèk tout sitwayen, li ranpli devwa sivik li. E se pa sèlman prezidan Michel Martelly ki te vote nan biwo, nan sant de vòt sa a, ki nan lise nasyonal de Petyonvil. Gen kandida lapè a tou, an palan de Jude Célestin, se la l te vote tou. E genyen lòt gwo ofisyèl ki te ansyen prezidan ki te vote tou. Jean Bertrand Aristide te rive ranpli devwa sivik li. Maryse Narcisse, ki se kandida Fanmi Lavalas, te rive fè sa tou. Donk, nou kapab di, dan lansanm, Stéphanie, jounen an se yon jounen ki te byen reyisi. Les dispositions prises par le KEP. Les dispositions prises par la police et par le CEP ont été respectées, nou kapab di sa. Fòk nou di pou telespektatè AG News Network yo tou, ke operasyon vòt yo, yo te kòmanse un petit peu tard. Nou konnen e toujou gen pwoblèm sa a. Sant de vòt nòmalman sipoze ouvri a 6 è di maten. Wi, dans certains bureaux de vote. Men gen de biwo de vòt ki pa t gen materyèl a tan, donk sa ka, sa te koz ke yo pa t ka ouvri a 6 è, men 7 è, 8 è, sant de vòt yo te ouvri e moun yo te kòmanse vin vote. Lòt eleman pou n ta souliye, Stéphanie, se ke kontrèman a out, 9 out ki sot pase a, to de patisipasyon an li lejèman ogmante. Nou pa pral bay de chif, n ap tann ke CEP a di konbyen to de patisipasyon an ye. E CEP a pral bay yon konferans de près talè konsa pou l fè le pwen sur l'ensemble des opérations de vote ki te dewoule nan peyi a. Kontrèman a eleksyon ki te fèt 9 out lan, ou ka remake sa, deja e sikilasyon, aktivite yo kòmanse reprann nan kapital la timidman, ou kòmanse wè nan lari a, ou wè ti tap tap. Wi, paske trè to nan maten, te gen transpò an komen an, e li te fonksyone, bon, nou p ap di li te fonksyone kòm alòdinè, men e nou kab di nou te gen anpil tap tap, ki t ap, bis ki t ap eseye pran de moun ki vle al vote sot nan yon lòt espas al vote nan yon lòt zòn. Donk, nou kapab di ke sikilasyon an li pa t totalman ralanti jounen dimanch 25 oktòb sa. N ap raple, n ap di ke operasyon vòt yo, fèmti la, li fèt a 4 è. Gen de kote, li fèt a 4 è 30, paske selon dekrè elektoral la, tout operasyon vòt yo sipoze fini a 4 è. Men, si pa egzanp te gentan deja gen moun nan liy, donk moun sa yo ki nan liy nan, fòk yo fin vote nòmalman. Donk sa fè ke li ka ale odela de 4 è. Sa ka rive 4 è 30, si liy yo te gentan long. Donk fòk tout moun ki te nan liy sa yo vote nòmalman. E touswit apre fèmti biwo vòt yo, gen sa yo, nou pase yon lòt faz nan eleksyon, se kesyon depouyman an. Depouyman yo fèt, ap pouswiv la jiska prezan. Sa ka rive yo fini trè ta. Donk, men, pwosesis sa, jan n ap repete l ankò, pa t gen dezòd, pa t gen gwo dezòd, sof ke, jan w sot souliye l talè a, yo arete plis pase 70 moun pou dè rezon divès. Moun sa yo jwenn arestasyon yo. Gen de moun, se fo manda yo te gen nan men yo. Gen de moun ki te gen manda plizyè pati politik nan men yo, alò ke nou konnen trè byen ke ou sipoze gen reprezantan yon sèl pati politik nan yon biwo de vòt. E lòt pwoblèm ankò ki te soti pou l gate eleksyon an nan men CEP a, se pwoblèm mandatè la. Paske CEP a te pran dispozisyon pou l te fè mandatè yo vini pa wotasyon. Yon premye gwoup ap vini, yon gwoup de 10 ap vini, l ap fè 3 zèdtan. Yon dezyèm gwoup ap vini, l ap fè 3 zèdtan, ensidsuit. Men, gen anpil mandatè pati politik ki pa t dakò fòmil sa a CEP a te pwopoze pou l te rezoud pwoblèm mandatè yo nan biwo de vòt yo, paske tèlman gen pati politik, donk sa ka rive ke mandatè yo bokou plis, il y a beaucoup plus de mandataires que d'électeurs anndan yon biwo de vòt, donk sa kreye yon konfizyon total anndan biwo de vòt yo, donk se youn nan pwoblèm ki te eseye, te ka bay operasyon vòt yo pwoblèm. Erezman nou kapab di ke sa pa rive two afekte fonksyonman biwo vòt yo. E lapolis, jan n sot di a, lapolis fè yon travay serye, anpil moun arete, nou di plis pase 70 moun arete atravè tout peyi a, pou dè rezon divès. Gen de nèg yo arete se eseye al eseye vote 2 fwa, e n konnen ke vrèman se yon krim li ye, ou pa kab eseye vote 2 fwa, chak moun yon vwa. Donk, yon sèl moun, ou pa kab vote plizyè fwa. Donk, lapolis arete plizyè moun ki te tante vote plizyè fwa, Stéphanie. E sa n te ka konstate ankò, se ke sa nou te konsidere nan biwo de vòt yo kòm izolwa lan pa t vrèman yon izolwa vrèman, paske mandatè yo ka wè sa moun nan ap vote an, paske yo di izolwa lan se yon sekrè li ye, la, le secret de l'isoloir n'était pas vraiment garanti. Wi, bon, e mwen m kab di ke l'isoloir n'avait pas isolé vrèman. Donk, se, mwen m pa ka konprann poukisa yo rele sa, se de ti katon ke yo mete, e depi w parèt, ou wè moun k ap vote a, ou wè nòmalman, ou wè tout operasyon, sa l ap fè, eksetera. Moun nan vrèman gon entimite, moun nan pa genyen vrèman lè l ap vote. Alò ke nou konnen ke vòt la se yon bagay ki sipoze sekrè, okenn moun pa gen dwa wè lè yon lòt moun ap vote, ou pa gen dwa wè pou ki kandida moun ap vote. Donk, men izolwa yo pa t fasilite tach la a elektè yo. Donk, nou panse ke si gen de koreksyon pou fèt, m panse ke nan pwochèn eleksyon yo, fòk moun yo ta panse chanje izolwa sa yo, mezanmi, izolwa sa yo vrèman bay anpil pwoblèm. Fò izolwa sa yo ta vrèman izole. Wi. Donk, n ap di telespektatè AG News Network yo ke nou menm nou vrèman nou te siyone plizyè biwo vòt nan kapital la. Nou te Kafou, nou te Petyonvil, nou te Dèlma, nou te Matisan, nou te Kwadèboukè, donk nou te Lali. Donk vrèman ekip la te byen mobilize pou te ka pèmèt telespektatè AG News Network yo viv jounen elektoral sa a ki vrèman ki fini. Donk yo pase nan depouyman, nou menm n ap tann kounye a kilè CEP ap bay premye rezilta yo. Donk, men dan lansanm, n ap raple ke nou kapab di ke jounen vòt sa a, li se yon reyisit. Se yon reyisit. Kounye a, to de patisipasyon, donk, il revient au CEP de déterminer le taux de participation, men gon lejè hausse de taux de participation an, kontrèman a eleksyon 9 out yo, te gen plis moun ki te soti al vote, te gen plis moun ki te soti al ranpli devwa sivik yo, jodi dimanch 25 oktòb 2015 lan. Donk, nou remèsye tout telespektatè ki te rete avèk nou pandan tout jounen an, paske nou te pote pou yo dè zimaj depi peyi Dayiti. Donk, nou konnen ke nou gen dè telespektatè un peu partout à travers le monde. Donk, nou te sèvi yo. Donk, nou ba yo randevou pou yon lòt evenman. Pa bliye ke AG News ap toujou la pou l pote pou moun yo tout dènyè imaj k ap fèt, tout bagay k ap fèt nan peyi Dayiti. Nou menm, misyon nou se enfòme, pote imaj bay tout moun k ap viv un peu partout à travers le monde. Stéphanie, ankò yon fwa, nou remèsye w e nou bay moun yo randevou pou yon lòt edisyon de nouvèl. Mèsi Eddy, nou remèsye tout telespektatè, telespektatris AG News ki toujou ap swiv nou. Nou panse la pwochèn fwa n ap pote pi bon enfòmasyon pou ou. Se te Eddy Jazil epi Stéphanie Désir ki t ap enfòme tout telespektatè AG News Network yo. Rendez-vous à la prochaine. Kòb pou mwen! Pral rezoud pwoblèm. Pour l'entretien de la maison, plus de soucis. Messier Propre se charge de la collecte des résidus, du balayage, du nettoyage du parquet, de la cour, de la piscine et même de votre chien. Messier Propre, c'est un travail en profondeur pour pas cher. Nettoyage résidentiel ou commercial, Messier Propre, une solution claire et nette. Mesye pwòp! N ap clean toutan! Pour information, 47 31 08 08, 40 48 99.